Bonswa, bonswa, kijan nou ye la? On ti mesaj m pote pou nou, tou kout. Mesaj sa se pou tout manman m yo, matant mwen yo, gran sè m yo, ti sè m yo, ou konprann, nyès mwen yo, avèk tout sa kapab pitit mwen yo, vle di, m ap pale avèk tout fi an jeneral, ok, tout manman pitit. M t ap gade yon live video kote yon mesye te fè yon live video ansanm avèk pitit li yè, li te mennen pitit li manje epi li t ap pale avèk mesye yo parèy li, epi l ap di mesye yo konsa ke menm lè nou separe avèk madanm nou oswa mennaj nou, depi nou gen pitit avèk moun sa yo, menm lè ke nou pa bezwen avè yo ankò, men toujou fè tout sa nou kapab pou nou rete nan vi timoun yo. Se te yon bèl, yon bon konsèy, yon bèl konsèy te ye. Mwen menm, sa m vin di, m vin pale avèk nou menm medam, nou tout fi an jeneral ki gen pitit. Pa, rezon m ap di l, se paske m fè eksperyans lan. Gon bann medam, lè yo fè pitit avèk nèg la, dèske mari a kite yo mal, oswa mennaj la kite, papa pitit la kite yo, oswa yo pa avèk papa pitit la ankò, kounye a yo vin bay papa pitit la yon bann difikilte pou vini nan vi timoun nan. Dèske yo pa avèk papa timoun nan, yo di timoun nan yon bann manti, yo bay leta yon bann manti, sa ki bay child support yo, dekwa pou papa sa pa nan vi timoun nan. Lè nou fache konsa, nou pa vle papa timoun nan nan vi timoun nan, se pa nou menm kòmsi k ap peye pou sa, se timoun nan. Paske it doesn't matter jan timoun nan ye, l ap toujou bezwen konnen kiyès papa l ye. Èske nou konprann? So, medam, sa m ap di nou, lè ke nou kite avèk papa pitit nou, sispann fè stipidite pou n ap di yo wi, li p ap janm wè pitit la, li p ap sesi. Se pa anyen serye w ap regle. W ap fè ka a pli grav. So, menm lè ke w pa avèk papa pitit ou, tan pou nou nan hi an, eseye mete tèt ansanm, menm lè ke nou pa vle nèg la, oswa nou bezwen nèg la toujou, men nou wè nou pa ka genyen l, so nou nève, se yon lòt bagay pou nou nève sou li. Men pa itilize timoun yo kòm yon Pa itilize timoun yo, m pa konn kijan m di l. Yon sèl bagay, sa m vle di nou ankò, si nou vle konprann, si nou vle tande, n a tande. Si nou avèk papa pitit nou, nou vin rive separe, se nou menm ki genyen pitit la. M konnen nou bay papa a child support, that's ok, paske nou pa t fè pitit la pou kont nou. M pa di pou nou pa bay child support. Sa ke m di, Sispann enpeche papa nan vi timoun nan. Lè ke nou ta wè papa pa vle fè yon sòt de aktivite avèk timoun nan, akoz de separe avè nou, fò nou ta menm rele papa pou di sa k pase. Se papa timoun nan, ou kite avè m oswa ou kite avèk timoun nan. Monchè, menm lè mwen avè w pa ansanm, m pa bezwen w pa bezwen m, an nou gon sòt de dyalòg, yon sòt de kominikasyon pou nou kapab jere pitit nou, tande. E si nou gen yon lòt nèg, nèg sa ta enpeche nou pou papa pitit la nan vi pitit la, tell him to get the hell out of here. Paske tout timoun ta renmen konnen kiyès ki papa l, e se yon bèl bagay lè papa jwe yon wòl nan vi timoun nan. Li pa bezwen abite avè l, ou konprann, men ba yon chans pou jwe yon wòl nan vi timoun nan. Èske nou konprann? Ok, thank you. Pase yon bon sware. Se Queen Esther.